Avez-vous des difficultés à poser des questions en anglais? Do you have any difficulties asking questions in English? Eh bien, dans cette leçon, je vais vous apprendre à poser des questions simples et utiles en anglais. In this lesson, I am going to teach you how to ask some simple and useful questions in English. Salut tout le monde et bienvenue sur ma chaîne YouTube Learn Good English with Mario. Hello everybody, welcome to my YouTube channel Learn Good English with Mario. Avant tout, si c'est la première fois que vous tombez sur cette chaîne, je vous en prie de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne plus jamais rater mes vidéos. If it's your first time on this channel, please subscribe and hit that notification bell so you never miss a video. Without any further ado, let's begin. This is section 1, basic help and understanding. Can you help me? Can you help me? Et voici la prononciation entre parenthèses. Can you help me? Peux-tu m'aider? Ou bien, pouvez-vous m'aider? Some extra examples. Can you help me with this? Can you help me with this? Peux-tu m'aider avec ça? I need help, please. I need help, please. J'ai besoin d'aide, s'il te plaît. Ou bien, j'ai besoin d'aide, s'il vous plaît. Let's start over. Can you help me? Can you help me? Peux-tu m'aider? Pouvez-vous m'aider? Can you help me with this? Can you help me with this? Peux-tu m'aider avec ça? I need help, please. I need help, please. J'ai besoin d'aide, s'il te plaît. Ou bien, j'ai besoin d'aide, s'il vous plaît. Practice these questions until you get it right. Next, I don't understand. I don't understand. Je ne comprends pas. I don't understand this word. I don't understand this word. Je ne comprends pas ce mot. I didn't understand what you said. I didn't understand what you said. Je n'ai pas compris ce que tu as dit. I didn't understand, qui est le passé. I didn't understand what you said. Let's start over. I don't understand. I don't understand. Je ne comprends pas. I don't understand this word. I don't understand this word. Je ne comprends pas ce mot. I didn't understand what you said. I didn't understand what you said. Je n'ai pas compris ce que tu as dit. Next. Alors, si on veut demander à quelqu'un de répéter quelque chose, on dit, Can you repeat that? Can you repeat that? Peux-tu répéter? Ou bien, pouvez-vous répéter? And we have some more versions. Repeat it slowly, please. Repeat it slowly, please. Répète lentement, s'il te plaît. Répète lentement, s'il te plaît. Repeat it slowly, please. One more time, please. One more time, please. Encore une fois, s'il te plaît. Let's start over. Can you repeat that? Can you repeat that? Peux-tu répéter ça? Peux-tu répéter? Repeat it slowly, please. Repeat it slowly, please. Répète lentement, s'il te plaît. One more time, please. One more time, please. Encore une fois, s'il te plaît. Suivant. Speak slowly, please. Speak slowly, please. Parle lentement, s'il te plaît. Speak clearly, please. Speak clearly, please. Parle clairement, silteplè? Can you speak louder? Can you speak louder? Peux-tu parler plus fort? Si vous ne comprenez pas quelqu'un et vous voulez qu'il répète ou bien parler lentement, ou bien parler plus clair, ou bien parler plus fort, alors vous pouvez utiliser ces phrases ou bien ces questions-là. If somebody is speaking too fast, or if you want somebody to speak clearly, or if you want someone to speak louder, you can use these phrases or these questions. Next, we have section 2, which is asking for directions. Where is the bathroom? Where is the bathroom? Où sont les toilettes? How do I get there? How do I get there? Comment puis-je y aller? Is it close? Is it close? Est-ce près? Which way? Which way? C'est par où? Let's start over. Where is the bathroom? Where is the bathroom? On dit bathroom. On ne dit pas bathroom. Where is the bathroom? Où sont les toilettes? How do I get there? How do I get there? How do I get there? Comment puis-je y aller? Is it close? Is it close? Est-ce près? Which way? Which way? C'est par où? Suivant. Is it far? Is it far? Est-ce loin? It's very far. It's very far. C'est très loin. It's very far. It's very far. C'est très loin. It's not far. It's not far. It's not far. Ce n'est pas loin. Let's start over. Is it far? Is it far? Est-ce loin? It's very far. It's very far. C'est très loin. It's not far. It's not far. Ce n'est pas loin. Next, turn left, turn right, turn left, turn right. Turn left, c'est pour tourner à gauche. Et turn right, c'est pour tourner à droite. Turn left, tourner à gauche. Turn right, tourner à droite. Left, c'est gauche. Right, c'est droite. Go straight ahead. Go straight ahead. Va tout droit. Stop here. Stop here. Arrête ici. On recommence. Turn left. Turn right. Tourne à gauche. Tourne à droite. Go straight ahead. Go straight ahead. Va tout droit. Stop here. Stop here. Arrête ici. Next, we have section 3, expressing basic needs. I'm hungry. I'm hungry. J'ai faim. I'm thirsty. I'm thirsty. J'ai soif. Ce n'est pas thirsty. Il y a des gens qui disent thirsty. C'est thirsty. Thirsty. I'm thirsty. J'ai soif. I'm cold. I'm cold. J'ai froid. I'm hot. I'm hot. J'ai chaud. I need water. I need water. J'ai besoin d'eau. Let's start over. I'm hungry. I'm hungry. J'ai faim. I'm thirsty. I'm thirsty. J'ai soif. I'm cold. I'm cold. J'ai froid. I'm hot. I'm hot. J'ai chaud. I need water. I need water. J'ai besoin d'eau. Suivant. I am tired. I am tired. Je suis fatigué. I am tired. Je suis fatigué. I am busy right now. I am busy right now. Je suis occupé maintenant. I'm coming soon. I'm coming soon. J'arrive bientôt. I'm almost ready. I'm almost ready. Je suis presque prêt. Give me a moment. Give me a moment. Donne-moi un moment. Let's start over. I'm tired. I'm tired. Je suis fatigué. I'm busy right now. I am busy right now. Je suis occupé maintenant. I'm coming soon. I am coming soon. J'arrive bientôt. I'm almost ready. I'm almost ready. Je suis presque prêt. Give me a moment. Give me a moment. Donne-moi un moment. Suivant, we have section 4, everyday conversation. What do you do? What do you do? Que fais-tu dans la vie? What do you do? Ou bien on peut dire, what do you do in life? Ou bien on peut dire, what do you do for a living? What do you do for a living? Tout court, what do you do? Do you work or study? Do you work or study? Tu travailles ou tu étudies? Where do you work? Where do you work? Où travailles-tu? What are you studying? What are you studying? Qu'est-ce que tu étudies? On recommence. What do you do? What do you do? Que fais-tu dans la vie? Do you work or study? Do you work or study? Tu travailles ou tu étudies? Where do you work? Where do you work? Où travailles-tu? What are you studying? What are you studying? Qu'est-ce que tu étudies? I want you guys to practice these questions until you get it right. Je veux que vous pratiquez ces questions jusqu'à ce que vous les retenez bien. Suivant. How was your day? How was your day? Il faut bien apprendre les prononciations. Entre les parenthèses, ce sont les prononciations. How was your day? Comment s'est passée ta journée? What are you doing now? What are you doing now? Qu'est-ce que tu fais maintenant? What's your plan for the day? What's your plan for the day? Quel est ton plan pour aujourd'hui? Pour today, on dit today. Today, pas today. Today, today. On répète brièvement le T. What's your plan for today? Ou bien, what's your plan for the day? Pour les gens qui parlent anglais plus rapide, vous pouvez les entendre dire, What's your plan for the day? Ou bien, What's your plan for today? C'est la même chose. Do you have time? Do you have time? Tu as du temps? Let's start over. How was your day? How was your day? Comment s'est passée ta journée? What are you doing now? What are you doing now? Qu'est-ce que tu fais maintenant? What's your plan for the day? What's your plan for the day? Quel est ton plan pour aujourd'hui? Do you have time? Do you have time? This is our motivational quote for today. Guys, like I said, every day you practice, you get closer to speaking English with confidence. Chaque jour où tu pratiques, tu te rapproches de parler l'anglais avec confiance. You have to practice. Practice makes perfect. Tout ce qu'on pratique, on devient plus fort là-dedans. Okay? Everything that we practice, we become better at it. So practice, practice, practice. Même si vous faisiez des erreurs, mais ne vous inquiétez pas. Au fur et à mesure, vous allez devenir meilleur. Je vous dis merci à tous d'avoir pris votre temps pour regarder, pour suivre cette leçon. Alors, si vous avez aimé, s'il vous plaît, laissez un like, laissez un commentaire et puis partagez cette vidéo avec quelqu'un d'autre. If you like this video, just please leave a like, leave a comment, and share this video with someone else who wants to learn how to speak English. Thank you all, and see you next time for the next lesson.